Gran Dye Toupisan, nou pa gen fòs, nou pa gen kouray pou n te di sa. Se ou ki te di de moun ki renmen, yo dwe soude pou lavi. Ebyen, se sa k fè jodi a Steeve avèk Vaniola, yo antre nan lojik ou a pou yo pwouve lanmou youn pou lòt. Yo chwazi jodi a pou yo soude par les liens du mariage. Nou envite w, Gran Dye Toupisan, nan echanj dano sa a ki pral fèt, ki pral pwouve Steeve avèk Vaniola se de moun ki renmen, avèk priyè w pou fè echanj dano sa a tounen yon senbòl lanmou pou yo, ki pou senbolize vi yo, ki pou mete lapè, fidelite, lanmou, tolerans, konsesyon. Benediksyon. Ba l mikwo a pandan w ap antre. Pandan w ap antre. Bay Ronald mikwo a pou mwen. Alo. Bon, sa bon? Bon, bon, sa. Vaniola. Vaniola. Je te prends pour ma femme. Je te prends pour ma femme. Et mon épouse légitime. Et mon épouse légitime. Je promets devant Dieu. Je promets devant Dieu. Que je te garderai. Je te garderai. Dès aujourd'hui. Dès aujourd'hui. Dans les bons. Dans les bons. Et dans les mauvais jours. Dans les mauvais jours. Dans la santé. Dans la santé. Comme dans la maladie. Comme dans la maladie. Dans la richesse. Dans la richesse. Comme dans la pauvreté. Comme dans la pauvreté. Je promets de t'aimer. Je promets de t'aimer. Et te chérir. Et te chérir. Jusqu'à ce que la mort nous sépare. Jusqu'à ce que la mort nous sépare. Anvan w antre senbòl lanmou sa a nan dwèt Vaniola devan tout moun ki la, m ta renmen w di yon bèl ti pawòl de li. Yon fi mwen renmen anpil, m kwaze sou wout mwen. Men nou vle fè yon sèl ansanm pou n fè kalib kolabo pou n avanse pou pi devan. E m swete li, m pap janm twonpe l, ni m pap janm fè l anyen pou li. Ni m pap blese l. N ap lage wòch sou tèt ou. M ap ba w kontwòl. Farin nan prene nòt. C'est le maître de la barre. Farin nan prene nòt. Et toi, Vaniola, je pensais que tu as dit quelque chose aussi. Bien sûr, n'est-ce pas? Pa twonpe a difisil. Hein? M pa kwè. Mwen rete kwè ke mwen menm se parèy de kote pa mwen, paske nou rankontre, nou renmen, nou damou, nou se ti chouchou. Nou gen respè youn pou lòt. Donk, m rete kwè ke sa w te di talè a? Ou pap janm twonpe m, cheri. E ou menm? Mwen pap janm twonpe l paske li di ke l pap janm twonpe m. Sa vle di nou sipoze fè parèy. Youn respekte lòt, youn pa twonpe lòt, youn gen respè pou lòt, epi jiska lamò. Amen. Mets-le. Fouille-le. Dépose-le. Dépose-le. Au nom de la loi, Monsieur Steve Bellevue et Vaniola Jean sont unis par le mariage. D'après les pouvoirs qui me sont conférés, tant par la Constitution que par les lois de la République, je vous déclare mari et femme. Messieurs, dames, allez vous embrasser pour moi, s'il vous plaît. Ah, moun sa pa pouse m. Plastik, men pa bon la. Ankò, ankò, ankò. Mesye dam, bat pou nou met tèt nou ansanm pou nou ka viv byen. M pa bezwen kanpe la ankò. Nou konnen lavi a de, se pa yon vi fasil. Men avèk konpreyansyon nou, li kapab fasil pou nou. M swete ke nou egzanp Nou se yon modèl pou tout moun k ap vini an yo, pou yo ka kopye sou nou. Dayè nou chwazi yon parenn, yon marenn. Parenn sa a jodi a, se li k reprezante papa nou. Marenn nan, se li k reprezante manman nou. Si nou ta gen yon ti pwoblèm antre nou, nou pa ka jere li, konsilte parenn nan avèk marenn nan, paske se obligasyon pou yo, pou yo fè yon entèvansyon rapid pou yo vin mete lòd nan kay. Se konsèy ke nou ban nou antanke ofisye eta sivil. Donk, asistans la, je vous présente maintenant, c'est monsieur Steve. Bellevue Jean. Accompagné de sa femme Vaniola, maintenant qui est Bellevue. Applaudissez pour moi, s'il vous plaît. Mesye Steve.